E, mesye. E, gon nèg m konnen. Wè, misye vin achte de liy diri, li kwit li. Li vin manje diri a, li pa ka manje graten, l kriye. Sa w di la? M di w m sezi, m son bèt m sezi. Sa k pase, sa k pase? Bay monchè. Mesye, pandan yon jou vandredi konsa m sot lekòl. Manman m pa la, l kite pou m fè manje manman. Monchè, e mwen ou konn kijan bagay yo ye. Epi m limen recho m bay baz. Epi, aprè ankò, m kwit 2 doum diri lan 20 minit m manje l patnè. 20 minit. E anplis. On bèt ou ye menn. Oh! Sa plis ke bèt menm. Ey, ey, lale, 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 ey. Hey! Ey, jwe mwen la rive la, ey. Misye fè m friz, wi, misye fè m friz. Jwe ap jwe. Ban mwen ou menm. Kòman m friz la, pè a? Nèg sa yo bèt yo ye monchè. M konn Billy. Oh, m konn misye monchè. Billy, gwo kòlèt la. Tèt kale a. Tèt li toujou kale. Wi, wi, wi. Jan w wè tèt li kale al penyen ti kouri je l rive sou moun da. Woy! A tèt kale a. Manti sa monchè. Sa k gen pè a? Paske mwen k pou di w sa m soti la wi mesye. Sa soti pè a. A pale monchè pè a monchè pale. Jou m mouri m tiye tèt mwen wi. Èske Ayiti ap viv nan move peyi? No, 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 no.